Majori, Majori, sa w genyen kè w kontan konsa, pitit? Konmè Nana, nouvèl la fèk tonbe, pitit. Ki nouvèl, makomè? Pa di m ou pa tande ke tout sitwayen nan Sid yo fè yon sèl tèt kole pou pò entènasyonal Sid la ka fè yon sèl ouvè tout bon, pitit? Sa w di m nan, makomè? Pò Senlwi a, wi? Hehe, m pral machann. Wi, pò ki te gi plis pase 26 an an. Tout moun envite. Kote enjenyè, kontremèt mason, mèt bourèt, mèt pèl, kamyon baskil, pote siman, fè, dlo, tout sa w konnen k ap bon pou fè wout la. Wi makomè, se vre, nou bezwen fè plis pase 7 kilomèt wout pou pò a. E nou menm Majori, ki wòl nou? Wòl nou menm fanm, nou pa dwe rete bra kwaze pou n kite mesye yo senpleman yo menm k ap travay. Nou gen konpetans pa nou tou. Triyèl nan men, pèl nan men, elatriye. Sidès, Nip, Grandans, Sid. Tout 4 depatman yo dwe rini nan yon sèl vwa. Pou nou defann sa k pou nou, pou nou defann dwa nou. Majori, m ap machann wi pitit. Medam, m te la m t ap tande pawòl nou. Wi, n ap kole tèt pou pò Senlwi a louvri definitivman. A, kòmè Majori, ou wè si nou t ap di vye bagay la? Pitit, pa pale. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann al bare bagay la, pitit, ann ale, ann ale. Inisyativ sa a, se yon inisyativ sitwayen konsekan nan Sid pou ouvèti pò Senlwi a. M nan misyon la, misyon ginen an sa ye, m nan misyon la e. M nan misyon la, misyon ginen an sa ye, m nan misyon la e.